Bondye beni w, Bondye beni w, nou salye w dans le nom de Jésus. Jodi a nou moute sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram pou nou pataje ankò avèk, ah, ou gen kèk tan m pa t moute, ou te wè, ou pa t wè nou. A men yon tas kafe cho espirityèl la wi, men ni. Jodi a nou te avèk yon tas kafe cho espirityèl. Men sa k nan men frè Jòj la? Yon tas kafe cho wi. Yon tas kafe cho espirityèl, yon bib nan men, yon tas kafe cho espirityèl la. Sa vle di apati de aswè a, nou pral fè travay sosyal e sosyo-espirityèl. Jodi a n ap genyen yon bèl tèm. Avan menm nou kòmanse nan tèm nan, nou vle salye kèlke zanmi sou rezo sosyo. N ap salye frè Gab, frè Gab, zanmi m, frè m, zanmi m, adoratè, men m pa rele w atis, m rele w adoratè. Pawòl ou yo beni, mesaj ou yo edifyan, se sa fè m swiv ou, e m toujou kòmante, m toujou, e m ap salye kèlke lòt zanmi ankò sou lemonn espirityèl lan. M p ap sispann salye Delly Benson, lontan m te rele w atis, men kounye a m kòmanse wè lakay ou, w ap travay pou Kris. M salye adoratè Delly Benson, m salye anpil lòt zanmi ki toujou branche. Salmis Georges Valentin depi Repiblik Dominikèn. E konsa tou m ap salye kèlke zanmi nan mond lan tou. M gen kèlke zanmi. Pou ki sa m pa salye atis payen yo? M salye Kadilak ki fèk fè yon bèl mizik la ki rele Ou te mèt gen lajan, yon lè kanmenm w ap mouri. Donk, jodi a se bèl tèm sa m pral debat avèk ou, sosyo-espirityèl. M ap retounen toutalè avèk Bib nan men pou n kapab pale w. N ap pran yon ti poz. Kameramann nan pran yon ti poz pou nou. Sè Jemima, yon ti poz.